Si lontan pa bò isit lan nan tè Sendomeng, yon fanm te ka sèvi avèk yon timoun pou lese pase l, oswa kòm paspò l, enben jounen jodi an bagay yo diferan. Depi w pa gen paspò, depi w ilegal, kou w gen yon timoun sou zepòl ou, imigrasyon ap depòte w. Enben nan videyo jodi an, n vin prezante w kijan ke imigrasyon t ap rapatriye konpatriyòt frè ak sè ayisyen nou yo sou bò fwontyè Dayabong. Rapwoche pran ti chèz ba w, n ap vini kounya. Ebyen, jis avan ke nou ale pi fon nan videyo a, n ap di w bonswa, bonjou, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa a. Se toujou avèk yon gran plezi, avèk anpil kè kontan pou ke nou antre lakay ou. Nou p ap janm sispann remèsye w pou konfyans ou, pou sipò ou e pou lanmou ke w bay ak Ricky Haiti. N ap raple w ke se Ricky Haiti ki antre lakay ou, platfòm pa w la, yon platfòm ke nou kreye espesyalman pou ou, pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase isit la. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a si w poko fè sa. Klike sou ti klòch sou kote l la epi peze tout pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. Otomatikman, w ap fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti. E youn nan fason ke w kapab toujou sipòte nou, se lè chak lè w pran yon ti tan pou gade videyo nou yo, ou pataje yo avèk yon zanmi, yon fanmi, yon konpatriyòt ayisyen pou ke plis moun kapab konnen enfòmasyon de tout sa k ap pase isit lan, paske Ricky Haiti nou se je w kote pye w pa ka rive. Ebyen san pèdi tan, ann ale nan videyo nou pou jodi a. Ebyen dosye imigrasyon nan Sendomeng se youn nan sijè ki pa janm sispann fè pale de li pa bò isit. Dosye sa chak jou k ap pase se plis ke l ap vale tèren. E si gen youn nan panse ke anpil nan nou te konnen nan tan lontan se ke ajan imigrasyon pa t gen dwa manyen yon moun ki gen timoun sou zepòl li oswa yon fanm ansent. Jiska kote n ap pale avè w la n pa ka di w ke yo depòte fanm ansent, men wi nou kapab konfime ansanm avèk ou ke ajan imigrasyon depòte menm fanm ki gen yon timoun sou zepòl yo oubyen yon timoun sou bra yo. Antouka, s on sitiyasyon ki kritik paske jan w ap gad nan imaj sa, ti kanntè sa alarigè l ta kapab pote 18 moun, men si w pran tan w, si w pran san w pou kontwole konbyen moun, konbyen konpatriyòt frè ak sè ayisyen k ap desann kanntè sa, w a di nan kòmantè a konbyen moun ke w ta rive kontwole. Antouka, sitiyasyon sa kritik paske yon timoun, yon ti bebe, yon moun, yon timoun ki pa gen lespri, k ap pran chalè sa, ki nan mitan yon foul moun, nan yon kanntè ki fèmen, se pa yon dosye ki fasil ditou non. Se yon dosye ki tris ke li ye. Lè w pran ti madanm sa k ap desann kanntè a, ansanm avèk yon timoun sou bra l, yon valiz sou do l, dosye a konplike wi. Antouka, youn nan bagay ke m vle atire atansyon tou, se ke anpil nan moun sa yo, se ta kòmsi ke yo gen volonte pou ke yo depòte yo. Se yon ansanm de moun ki bezwen antre nan peyi yo, ki pa gen posibilite pou yo antre, yo fè valiz yo, yo fè malèt yo, epi yo tann imigrasyon ap pase, yo fè imigrasyon pran yo. Sa a tou se yon sitiyasyon ki ta ka fè w poze tèt ou kesyon, ou kwè Ayisyen nòmal? Antouka. Ann lèse w viv non, kijan sa te ye sou bò fwontyè a? N ap envite w swiv, n ap tounen kounye a. Avans, ale, ale. Ah, no, no, espérate. Número de todo, dame un papel. Dime. Ebyen, nou sot fè w viv pwosesis depòtasyon konpatriyòt frè ak sè ayisyen nou yo sou bò fwontyè Dayabong. Se yon pwosesis ki vrèman difisil, yon pwosesis ki vrèman kritik, yon pwosesis ki vrèman tris. Antouka, yon lòt bò kote, Nou pa sispann pran wont kòm etan nasyon, kòm etan pèp. Sou fwontyè Dabong nan, konpatriyòt ayisyen yo ap plenyen, y ap mande pou yo ouvri fwontyè paske yo menm yo nesesite travèse fwontyè a pou y al achte nan mache Dabong lan. Yo di ke yo pa kapab ankò. Yo mande avèk otorite dominiken yo pou ke yo ouvri fwontyè yo. N ap envite w swiv deklarasyon kèk pami yo sou fwontyè Dabong lan. Continúan las quejas de parte de comerciantes haitianos, quienes expresan que están siendo maltratados de parte de las autoridades dominicanas, igualmente de los comerciantes dominicanos, los cuales no quieren venderle alimentos para sostenerse en su país. Porque es una frontera que todo el mundo vive la vida, que abran eso, que todo el mundo vive su vida, porque todo el mundo tiene hijos que mantener, mujer y todo. Mucha sinvergüenza que está haciendo aquí en la frontera. Yo quiero para que lo cierren esa frontera, cierra eso mejor. Mientras, en el puente fronterizo de Dajabón, decenas de haitianos esperan la oportunidad para que dejen ser cruzados hacia territorio dominicano a comprar sus alimentos de primera necesidad. Lè w gen yon pèp ki nan grangou, yon pèp ki nan nesesite, ki pa gen a ki kriye, a ki ale, se jan de sitiyasyon sa yo k pou pase. E sa pwouve dirèkteman a echèl entènasyonal la ke Ayiti pa gen moun k ap dirije l. Ke pèp ayisyen an pa gen moun ki gen kontwòl yo, pa gen moun k ap panse pou yo. Se yon sitiyasyon ki kritik lè w wè pèp ayisyen an ap sipliye, ap mande ak otorite dominiken yo pou ouvri fwontyè yo pou ke yo kapab gen chans, opòtinite travèse l pou yo vin achte. Pandan ke Ayiti li menm, se chèf bandi k ap dirije, se nèg ak zam k ap fè sa yo vle nan peyi an, antre nan antrepriz, kraze brize. Nou pral envite w viv, gras avèk imaj Lavwadlamerik, repòtaj ke yo te reyalize sou kondisyon ensekirite ke Ayiti ap fè fas chak jou k ap pase. Pa bliye w sou Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Aprè gwo tansyon nèg ak zam nan Simon Pele te mete ayè sou wout ayewopò a, gwo tansyon leve popilasyon an yon lòt fwa ankò maten lendi a, akoz nèg ak zam ki eseye rantre nan plizyè antrepriz ki twouve yo sou wout ayewopò a. Anpil kout zam te. Aprè gwo tansyon nèg ak zam nan Simon Pele te mete ayè sou wout ayewopò a, gwo tansyon leve popilasyon an yon lòt fwa ankò maten lendi a, akoz nèg ak zam ki eseye rantre nan plizyè antrepriz ki twouve yo sou wout ayewopò a. Anpil kout zam te chante, gwo panik avan pou lapolis te vin mete lòd nan dezòd. Gwo tansyon sa yo pa san konsekans. Lekòl lage tout timoun rantre lakay yo, tout biznis fèmen voye anplwaye rantre lakay yo. Nan enposibilite pou yo rive anba lavil, plizyè madan sara oblije reziyen yo lage likidasyon ak divès pwodui yo te pote. Toujou nan kè sote puiske lari a toujou blanch, se sèlman kèk grenn machin ki ap asire transpò a e antèn lapolis ki ta sanse garanti yo sekirite a fèmen anba kadna aprè tantativ nèg ak zam te fè ayè pou te pran kontwòl li. Florence Lisné Pòtoprens pou Lavwadlamerik.